life. Mwen se Johnson Napoléon. Mwen se yon dyaspora. Mwen se yon antreprenè. Manman m di m pa pale politik. So silvouplè, si w tande videyo sa, di l se pa politik m ap pale, se antreprenarya m ap pale. M se pwotestan tou. Nan legliz pwotestan, nou gen de chan ki gen plizyè kouplè ak yon refren. An Ayiti, semèn sa yo, m tande yon chan ki gen de kouplè avèk yon refren. Premye kouplè a se, Dyaspora, se li sèl ki ka chanje Ayiti, ki ka ede nou chanje Ayiti. Byen ke sensèman, aprè 27 an nan dyaspora, m pa kwè sa. Nou chaje yon bann nèg dezòd, e nèg k ap fè plis dezòd ann Ayiti yo kounye la, se nèg ki te nan dyaspora ki kite sistèm nan chanje yo. But, se sa nou kwè ann Ayiti, kite nou kwè l. Dezyèm kouplè nan chan an, li di ke jenès la soufri twòp. Fòk bagay yo chanje, fòk sistèm nan kraze. So, ay dezyèm kouplè a. Epi, ou vin jwenn refren an. Lache pye w, lache pye w. Si nou kwè sa vre, mesye ke m wè ki genyen kontra ke y ap defann nan Twitter, nan Facebook, nan Instagram kounye la, tout moun ap defann yon grenn bagay. Kontra yo te genyen an se yon apèl dòf ki te fèt, ke yo te genyen kontra sa a. Nou dakò. Mwen konnen yon lòt bagay tou ke Ayisyen fè yon bagay byen. Ayisyen kopye anpil byen. Lè m te abite Matisan 1, an 1993, m pa t janm wè moun ap vann dlo nan Chasè sou Matisan. Po gon yon nèg ki kòmanse vann dlo nan Chasè, epi se nan yon bokit li mete l, epi l mete eponj nan manch bokit la, epi l ap pote l konsa pou l pa bay ponyèt li, ou wè tout nèg k ap vann dlo, pa gen youn ki chache yon lòt fason kreyatif pou yo fè, pa gen youn ki mete l nan yon bòl, pa gen youn ki mete l nan men l, yo jis mete l nan yon bokit, yo kopye nèg la menm jan. So, piske Ayisyen renmen kopye, mesye dam I-Power, mesye dam Sogener, mesye Boulos, paske 3 moun sa yo m wè aktif, aktif sou social media k ap defann kontra yo, ki di ke se nan yon request for proposal, sa yo rele yon RFP nan dyaspora a, ke yo te genyen l oubyen nan yon apèl dòf, konsa yo rele l ann Ayiti. E si nou panse ke dyaspora a, lè l ann Ayiti, l ka ede tout bon, enben bay nou nan dyaspora a yon rezon, silvouplè, pou nou vin ann Ayiti. Fè nou rann nou sèvis. Lè te gen apèl dòf la, ou te ekri yon pwopozal. Epi ou te di gouvènman men sa w pral fè, nan mitan tout lòt moun ki te fè soumèt pwopozal yo, ou te genyen. Ou kwè? Bon. Si w te genyen. Then, rann mwen yon sèvis, mete pwopozal ke w te genyen an deyò pou nou nan dyaspora a. Nou ta renmen wè, premyèman nou pa pale fransè. Dezyèmman, nou poko janm wè yon apèl dòf ki sot ann Ayiti. So, konsa, pandan w ap defann kontra ki te genyen an, paske pou gen kontra, premyèman, te gen yon apèl dòf. Pou gen yon apèl, lè apèl dòf la fini, ou menm ou mete yon ekip moun ansanm, ou reponn a apèl dòf la. Epi, lè yo reponn, gouvènman an chita, li analize tout pwopozal ki te fèt yo. Epi kounye a, li dakò ke w genyen, epi l te ba w yon kontra. Nou pa mande w kontra. Nou jis mande, ban nou yon kopi apèl dòf la, epi ban nou yon kopi repons ke w te genyen, paske repons pa w la te genyen. Konsa, n ap kapab wè ki jan yon moun ki gen yon kopi yon kontra, ki gen yon kopi apèl dòf, ki jan pou nou menm nan dyaspora pou nou prepare l pwochènman, lè genyen yon apèl dòf, n a konn kote pou n ale pou n jwenn li, e n a konn ki jan pou n ekri l, e n a konn kilès ki gen bon fransè pou nou anplwaye kòm konsiltan. Ay pou nou nan dyaspora, men pou jèn ann Ayiti yo, an nou serye. M si ke chaje jèn ann Ayiti, mwen m wè yon bann jèn k ap fè bagay, k ap fè bagay, men se de ti degaje. Si ap gen kontra bilyon dola, epi nou konnen jèn nan gen pwoblèm vre, then an nou fè yon bagay. An nou divize peyi a an 4 oubyen an 5 oubyen konbyen depatman ki genyen, 12 depatman, epi nou di chak jèn ap pran yon depatman, epi konsa nou menm kounye a n ap di bon ok, ou menm dyaspora ou nan depatman Grandans pou devlope elektrisite. Oubyen dyaspora chaje nèg Pòdepè nan Miami, tout nèg Miami, Pòdepè nan men nou pou n bay elektrisite. Konsa, jèn nan li menm kounye a la konnen kijan pou l bagay, pou moun ka vann diri, moun ka fè bagay. So, si n ap, m pa konnen non, si n ap di dyaspora ka ede, ban nou yon rezon pou n vin ann Ayiti, mezanmi. Si n ap di jenès la soufri twòp, ba yo yon rezon pou yo pa soufri ankò mezanmi. Men jenès la tou, nou menm tou, nou dwe kapab genyen edikasyon ekonomik lan. Paske edikasyon entèlektyèl la pa anyen san edikasyon ekonomik lan. Men se pa sa m vle vin pale. Silvouplè, moun ki gen gwo kontra k ap defann akoz de apèl dòf la, mete kopi pwopozal ke w te genyen an sou entènèt pou nou menm nan dyaspora, pou jèn ki gen mwayen ekonomik yo e mwayen entèlektyèl yo, wè kijan yon apèl dòf ki genyen, kijan yon pwopozal ki genyen yon apèl dòf sanble. Konsa n ap kopye sou ou, epi n ap vin ba w bon konpetisyon, epi konsa Ayiti ap devlope, n ap sispann pale dyaspora mal, n ap sispann pale lajenès la, n ap sispann nòmal nan lari a pou n manifeste. Ann fè sa pou elektrisite, ann fè sa pou diri, ann fè sa pou tout bagay yo. Epi konsa, n ap sispann di pèp la ap soufri. Gen nèg ki gen lajan, jèn ki gen lajan nan dyaspora ki ta renmen rantre. I love you. Mwah.